Kòman nou ye moun anm yo, mwen kontan avèk nou jodi a. M ap sòti jodi a, epi m di, pou ki rezon pou m pa mennen nou ansanm avèk mwen? E jan w kapab wè, kè m kontan. Kè m kontan, pou ki rezon kè m kontan? Paske Bondye fè m wè yon lòt jounen. Ou menm ki gen opòtinite sa, fè kè w kontan. Difikilte yo la, ou gen dwa gen anpil pwoblèm, men fè kè w kontan paske gen moun ki ta renmen nan plas ou. Epi sa w tande a la, mwen gentan pran lari wi. Nou nan lari, objektif prensipal la se achte yon krèm pou men m. Ok? Jan granmoun lontan yo toujou di, maladi kache pa gen remèd. M ap esplike nou difikilte mwen genyen epi nou menm si nou kapab refere m yon krèm oubyen yon losyon, l ap rete m vrèman byen. Jan nou wè a la, desanm nan gentan rive sou nou. Desanm nan rive nan yon bat je, ane a gentan pase. Se gade m gade m wè desanm nan gentan pral ateri sou nou. Men bon, an nou konsantre nou sou sa nou vin fè jodi a, ki se chèche oubyen achte yon krèm pou men m. Difikilte m ap rankontre se ke mwen gen krèm idratan, kòmsi ki anpeche po m sèch, menm alò, men dè ke mwen pran yon plim pou m ekri, oubyen dè ke m ap itilize konpitè, men m kòmanse swe, li kòmanse fè dlo. Mwen toujou ansanm avèk yon sèvyèt, de tanzantan pou m ap seche men m, e sa afekte m anpil, paske chak jou m ekri, chak jou m ap itilize konpitè, donk se yon difikilte total kapital m ap rankontre, e mwen bezwen rezoud pwoblèm sa a. Tout krèm mwen itilize oparavan yo pa mache. Men jodi a m di konsa, ban m eseye itilize yon lòt, ban m eseye achte yon lòt, ban m voye je gade pou m wè. Ok? Donk ou menm, si ou te pase pa la, di m, si ou jwenn solisyon, di m kisa w fè. Mwen ta pral achte sa. Men lè m byen gade, mwen wè ke an reyalite, se yon krèm pou idratasyon. E vwala ke mwen pa bezwen idratasyon, m gen krèm lakay la pou sa. Donk m kontinye gade. Fòk mwen di nou alafen m pa t chwazi youn nan boutik sa, youn nan krèm sa yo, paske m pa satisfè. Nan deskripsyon an, se plis pou idratasyon, se plis pou nouri po w, e an reyalite se pa sa m bezwen nan moman sa ditou, ditou, ditou. Sa te vrèman deranje m paske jou sa m pa kache di nou, m mache anpil, anpil, anpil. M mache, m kite boutik m te ye a. M soti nan mall la, m ale nan yon lòt. Ok, m ale nan yon lòt jan, mwen mande enfòmasyon. A, m chèche, m brase tout boutik yo pou m wè si m kapab jwenn krèm nan mezanmi. E vwala! Jis kote nou wè m ap pale avè nou la, m pa jwenn. Alafen, m te oblije bay vag. M bay vag, m di konsa ke asireman, moun anm yo ap genyen solisyon an. M kwè ke, bon, m rete konfyan. Ok, m rete konfyan paske nan tout boutik m te pase, m pa t jwenn. M te tèlman mache, m di bon, an nou pran swen pye a, nou pase fè sa. Epi apre sa, m di, an nou nouri sèvo a. Paske mwen gen pou m ale nan yon seminè, epi avan m ale nan seminè la, nou fè kèk ti rechèch nou dwe fè ki ap sèvi nou yon fason pou nou kapab ale nan seminè la, byen ekipe, ok, byen prepare. Donk, an nou chèche ansanm avèk mwen, la m ap chèche yon liv pou mwen kapab fè yon ti preparasyon sou seminè la. Mwen gen move nouvèl pou nou. Mwen te jwenn liv m ap chèche a alafen, men mwen mouye liv moun yo paske men m pa t sispann swe. Jou seminè la rive, m pa t gentan filme pou nou, men m mete ti foto sa pou nou kapab wè kòman mwen te ye. Mwen rive sou campus la, Epi toutakou m pa santi m byen. Se lè sa m ap reyalize li fè 11 è di maten, m poko dejene. M te tèlman fokis, m bliye vant mwen. Epi m di, ban m antre nan kafeterya pou mwen kapab achte yon bagay. Mwen achte yon chokola ansanm avèk yon sandwich pou nou kore kè a, oke. Epi aprè 10 minit konsa mwen rantre e yo apèn kòmanse. Mwen pa t regrèt ditou lefè ke m te patisipe nan seminè sa. Jan m toujou di nou, depi w jwenn opòtinite pou aprann, se aprann, aprann. E jan m abitye di nou tou, ou ka aprann plizyè fason, plizyè fason. Pa neglije fè sa, lè w ap aprann, lè w ap aprann de lòt moun, se yon fason pou w avanse ansanm avèk tèt ou, se yon fason pou meble sèvo w, e yon fason tou pou ou ede lòt moun pi devan. Donk, pa neglije sa ditou. Apre sa nou rantre lakay, men nou pa t ap fè gwo erè sa a pou nou pran swen kò nou, pou nou anrichi lespri nou, pou nou aprann, eksetera, epi pou nou neglije nanm nan. Donk, vini ale legliz ansanm avèk mwen, jan m toujou di nou, pran swen tèt ou san ke ou pa neglije ankenn domèn nan lavi w. Ann al avè m. Mwen te vle nou adore ansanm avèk mwen, men alafen m te oblije retire son an paske mwen pa t vle pou YouTube ba nou pwoblèm pou sa. Paske dèfwa YouTube tèlman egzijan, donk, men bon, tout sa pou m kapab ankouraje w pou ou kapab pran swen tèt ou konplètman. Pran swen tèt ou konplètman. M ap kite w ansanm avèk ti konsèy sa ki se aprann renmen tèt ou. Aprann renmen tèt ou, aprann pran swen tèt ou. E fason ou kapab pran swen tèt ou, se lè w pran swen tèt ou konplètman. Ou pa sèlman fokis sou kò a, men ou pa pou neglije lòt pati yo. Ou pran swen kò a, ou pran swen lespri a, e ou pran swen nanm nan tou. Mwen konnen, mwen konnen, li vrèman pa fasil. Li pa fasil. Gade sitiyasyon peyi nou, gade anpil difikilte mond lan ap travèse. Asireman ou gen anpil pwoblèm nan moman. Men, kontinye avanse. Kontinye avanse e fè kè w kontan. Fikse zye w sou sa w genyen yo. Paske le pli souvan, nou konn fokis sou sa nou pa genyen yo, sou sa nou poko genyen yo. Fikse zye w sou sa w genyen yo e di Bondye mèsi. Se te tout sa pou jodi a. Pa bliye abone, pataje, like. E m ap tann referans krèm nan nan kòmantè la. Bizou pou nou tout.